Hello guys, kòman nou ye? Pa bliye mwen se nèg Meksik la. Jodi vandredi an la, gen yon lòt karavàn ankò ki pran direksyon Meksiko ankò sanzatann, paske e pa t yon bagay moun te panse ki ta pral fèt, paske nou konnen imigrasyon ap pran moun al met nan lòt zòn, yo pa t panse ke t ap gen yon lòt karavàn ankò. Ebyen maten an la, avèk 2 zè di maten, gen yon gwoup imigran ki deside kite Tapachula ladan, ladan yo gen anpil frè nou avèk sè nou yo te la, ki ladan, e ki pran direksyon Meksiko, men yo fè l, se pa kòmsi se yon bagay yo panse ki ap rive kote yo vle ale a vre, men yo fè l paske yo gentan konnen pi devan imigrasyon kapab pran yo epi ba yo ti kat la, paske yo wè premye e lòt karavàn ki te ale deja a, yo enk rive nan wout epi imigrasyon pran yo, yo ba yo ti kat la, men se nan sans sa yo menm yo planifye pou yo kab kite Tapachula tou yon fason pou yo pa pase twòp mizè nan al tann e jis lè imigrasyon pran yo mete nan lòt zòn, yo menm yo gentan pran wout la yon fason pou imigrasyon kapab pran yo nan wout pou yo kapab ba yo ti kanè a. Men pou mwen menm m panse se yon move ide, paske si imigrasyon ap fè travay li, l ap pran nou mete nan lòt zòn, fòk nou gen pasyans pou nou kapab tann li, paske lè nou fè l konsa moun yo kapab chanje ide, sitou gen yon dekrè k pral soti la pou yo legalize tout ayisyen ki sou tè Meksik la. Fòk nou gen pasyans, pa fè tèt cho. Epi tou gen youn ki deplase ak 2 zè, e epi tou a 3 zè ankò gen yon lòt gwoup e karavàn ankò, kòmsi m ta di w 2 karavàn ki deplase yon sèl aswè a, sèl yè swa. E nan tèt chaje, bagay yo rèd nan Tapachula. Ayisyen pa gen pasyans, pa sèlman ayisyen non, imigran pa gen pasyans. Men, n ap priye Bondye pou bagay yo, pou done yo pa chanje, pou imigrasyon toujou still ede moun yo ale nan lòt zòn. Pa bliye si w te renmen videyo a, abòne epi like, pataje. Nèg Meksik la. Tchaw, tchaw.